Se Olen. Oh, Olen antre non. Oh. Bonswa, tonton. Bonswa, kijan w ye? Sa w vin fè la? Tonton, a pa m ba w anndan. Ah, vin pran ti van deyò a. Anndan fè twò cho. Ou te bezwen m? On bagay m te bezwen pou al achte avè m nan makèt la. Enben, kisa l ye la? Menm si se lakay ou ye, se vre, men gad kòman w chita atè, w kite bagay yo, w pa menm chita sou yo menm, w ap woule kò w atè. Sa k pase la menm? E mò, kisa w genyen la? A ou konnen, n ap panse men bagay yo grav. Men, ou n ap panse. Men piga w di m se travay, se pou travay la non. Ou pèdi a ki mete w nan eta sa a, kòman gad jan gad kòman w ye. M pa konn wè w nan eta konsa. A bòs Olen. E pa sa ditou non frè. Men bòs Olen, panse m ka esplike w tout bagay. Ou kapab, ou kapab. Imajine w jodi a gwo fèt dè mè. Tout moun ap fete a manman yo. Epi mwen menm, poukisa pa mwen pa ka la? Peter, se yon kesyon tout moun ap poze. Jwenn yon repons, sa pa fasil. Men, si tout fwa sa rive, se volonte Bondye, Peter. Nou pa ka fè anyen kont sa. Se volonte Bondye pou tout fwa sa rive. Sa vle di, tout moun k ap viv ki gen manman yo, se yo Bondye renmen. Mwen se volonte l pou pa mwen pa la paske mwen pa renmen. Tout moun sa yo se pitit li, mwen se bofis li m ye. Peter, se pa sa ditou. Nou p ap jije, men nou p ap kondane. Mwen te gen yon pwofesè ki souvan ap repete yon dikton fransè, On a beau chercher, mais on ne trouve jamais quelque chose pour reprocher à Dieu. Men si tout fwa sa rive, se desten, nou pa fè anyen kont sa, nou pa ka fè anyen kont sa. Frè m, de tout fason, pa mande pou ni fè anyen kont sa. Paske sa k rive a rive deja. Men sèl sa m vle w konprann, M panse ou konn soufrans san manman trè byen son lanfè. Olye w ede m la, se dikton fransè w ap repete ban mwen. Konnen jodi a se fèt dè mè li, m bezwen w pou al achte yon bagay avè m k ap fè manman m plezi. An, yon bagay k ap fè manman w plezi? Men, se kibò w jwenn kòb sa? An, se kòb manman m te konn ban mwen pou m al lekòl yo, m te sere l pou m te ka achte kado pou manman m lè fèt manman m. An, se kòb manman w te konn ba w pou al lekòl? Bravo! Bèl jès! Ebyen pa gen pwoblèm non. A met rad sou ou epi m ap tann ou la nou pral achte l. Mèsi tonton. Men Peter, m konprann ou. Men, nou pa ka fè anyen kont sa. Fòk sa rive. Sa ekri depi le mond est monde. Moun prale, moun prale, moun prale. Ou konnen, deviz nou sou tè sa a, se pou n vini epi kite tè sa a. Se yon jou pou manman w t ale. Sa pa vle di pou w lage kò w ap panse avèk li konsa. M pa gen pwoblèm. Manman w li kapab ale. Ou konn sa manman w te fè pou ou. Men, sa pa vle di tou pou w lage kò w konsa. Bon Solèy, tout sa w di yo se reyèl. Paske moun ap vini, fòk moun ale. Men bagay sa, ou pa ka fin abitye avè l vre, sa k fè m ap di w, nan sitiyasyon w wè m la, depi jou sa yo rive, m oblije konsa. Paske imajine w, flè sa w wè la, se pou, kòmsi pou manman m te achte l. Men m ap imajine kòmsi pou m ta al depoze flè a sou tonb manman m kounye a la, apresa pou m ap retounen lakay mwen, san m pa menm kòmsi panse. M pa wè kiyès m bay flè a, se yon bagay m lage yon kote, m di kèt, m bagay ki sans sa genyen? E sa fè w wè m di kèt, depi maten m ap panse avèk bagay la, e m gentan achte flè a, m di pou m al depoze sou tonm manman m. Sa fè m di w bagay la domine m. Ooh! Oh mon Dieu! C'est ça la vie. moun ki fèt ki pa janm wè manman yo menm on jou. Kòman w santi w? Sa t ap di si m pa t abitye a manman. Oh! Bon! Jodi a mwen menm m ap pran yon desizyon mwen menm a Gito nan kay sa. Mwen menm jodi a m ap konnen kiyès ki mèt kay la, kiyès ki granmoun kay la. Ant mwen menm a Gito jodi a n ap bwè yon tas kafe amè a de. Pou Gito leve nan kay gen granmoun pou Gito pati! Depi maten li pap travay, li pap leve lou, li pap leve lejè. Kote Gito ale? Menm ti grenn depa mwen fè pou li anba, li pa vini pou l vale l. Jodi a mwen menm baton sa a, m ap konnen si se mwen k fè Gito oubyen Gito k fè m. Wou! Cho! Oh oh! Sa pa Gito? Gete papa. Gito, sa k pase w bò lari a la Gito? Papa. Kounye a w nan fimen. Mwen pran lafrechè. Depi m maten w deyò, kote w ap travay Gito? Ben wi. Se nòmal pou w mande m si m ap travay. Gad fè figi Gito nan solèy la. Avanse, vini. Vini, sot kò nan solèy la. Ou pa menm gen gason nan ou deja. Li chita bò lari fè lòt moun frape w. Kounye a la w a tande ou pa gen fanmi. Ban m sa. Ban m telefòn nan. Sa k pran la? Hein, ou pa bay li? Ou pa bay li? Enben, mwen gen nan men w, m pral wè sa w ap fè avè l. Li poko jou gentan sou fè diskisyon. Kounya, kòd ti Andre fè a pitit mwen an la? Kòman m fè konnen? E menm nou menm nan, se tou nòmal. On sèl grenn pitit fi an m genyen. Parèy ou an pran l li sòti avè l, m pa menm konn kote l fè avè l menm. Ebyen mwen vin di sa, Ti Andre pran pitit ou sòti avè l, w ap tann Ti Andre vini pou w mande l poukisa li sòti avèk timoun ou. Wi, sa w genyen? Wi papa. M ap toujou ka pran lari chak lè w wè mwad me pral rive. Dènye dimanch mwad me a se fèt manman. Sa pa t ko janm ba w abitid pou papa w te konn di manman je t'aime nan figi w, pote yon bouke flè pou li lè l rive nan fèt manman? Sa pa t ko janm ba w abitid? Men, gen de papa w genyen nan vi w, olye w te genyen l 10,000 fwa pito manman w pa t janm montre w papa w. Kounya pou m bezwen onore manman m pou jou sa a, pou se ou menm k ap kanpe devan m k ap di m poukisa m ap kalkile, m ap toujou kanpe nan tout bò lari. Gito pa moun tèt yo non Gito. Ebyen Gito chak lè lè fèt sa rive wap fou. Ou vin chita bò lari a se sa met boudaw atè bò lari a sa vle di manmanw wap onore. Ebyen si chak fwa lè lè sa rive se konsa wap soti ou banm pwoblèm. Ou mèt al jwenn manmanw. Al jwenn li. Vin di 50,000 fwa mennen m bay manman m. Mennen m. E mwen ki te voyel kotel ye a. Ras moun sa yo m pa di w kote yo ye m pap pase la. Wi men papa, kòman ou ta vle pou fèt manman rive pou m pa ka onore manman m? Al onore manman w. Menm si m pa ka ba l anyen, men m dwe di l yon ti je t'aime pou jou sa a. Ale e sèl ou gen manman? Se pa mwen sèl ki gen manman, se tout tout moun k ap fè l yo. E sèl ou k renmen manman w? Se pa sa! Ou gen dwa pa renmen manman w. Gito se wotè w pa genyen wi Gito, ou gen laj sou tèt ou, ou genlè panse yon timoun ou ye. Ebyen pou sa tou wi, pou m moutre w ke a laj mwen ye a m dwe jwenn manman m pou m Depi kilè w pa kot manman w? Depi kilè w pa frenk kot manman w? Peter, ou pa bezwen gen pwoblèm pou sa. Yon manman, se yon moun ki chè pou ou. Ou kapab onore l lè w vle, jan w vle, lè w kapab. Epi aprè Peter ou fini. Ou reprann fòs ou, ou reprann kouraj ou, ou oblije ale epi pou w al konbat avèk lavi a. Ou konnen lavi a se sa l ye. Wi ok, bon mèsi anpil baz sa se konsèy yo trè bon men pase dèfwa gen kèk bagay wap panse avè yo si w pa jwenn yon moun ki baw yon bon konsèy konsa te gen dwa panse otreman pase dèfwa map panse a bagay sa yo sa banm pwoblèm. E mèsi anpil frè. Enben ok pa gen pwoblèm. Yo grav wi. Peter! Nan lavi a fò reziyen. Oh! Fè sa pouse sa non frèm. Nèg yo poko rive la? Sa frèm. E pa menm jan nou ye. Poze. Sa k pase? Apa se sèl ou menm ki vini nan randevou a? Monchè, monchè, m ap tann nèg yo m pa janm wè yo, m oblije vin. Poukò m panse yo rive la deja e mwen menm? Oh mesye, yon defo nou genyen wi. Yo te menm ba nou randevou dizè mesye inè dezè inè a nan parèt. Nèg sa yo tankou, men pa tout fanm non, gen fanm konnen ki elegant, men nèg sa yo tankou, ah m pa ka konprann nèg sa yo mwen menm. Oh mesye nou ka padonem nan sans sa. N ap padone w paske se ou k rive la, lòt nèg yo menm. Nou pa wè n ap padone misye paske li k rive. Ah, ou vini an reta, n ap padone w. Wi, pou n padone l. Ah, mesi. Wi men, fwa sa a, tèt chaje. Tèt chaje? Wi men, tèt chaje, m pa santi m ka viv san manman ankò. Si ki pou chaje, se tèt ou k ap chaje. Ay mwen menm nan laj mwen rive la m pa pral vin kite w vin chaje tèt mwen. Al chaje tèt manman w. Kounye a pou dat ou la avè m se jodi a kounye a ou santi w pa ka viv san manman w ankò. Kounye a pale w pale avè l ki fè w di vin nan bagay sa. Hein? Kite w wi. Pale w pale avè l oubyen sot fimen? Papa, kite m mache non. Nan mache, mache bat pou pa pran lanmè a pou ou. Kounya lòt ti Andre a pran pitit mwen an sòti avèl, map mande enbesil parèy li an kote li fè avèl li pa vle dim. Madan Jaki! Madan Jaki wi! Antre non Lama, pòt la ouvè wi. Oh oh, sa k te rive la? M pa di w je t'aime ma fille dmi? Poutan son ti pili alèt m te pote pou ou wi. Ou pap souse? Ah, m pa sou sa. M pa nan ni ti souse ni ti rale. An, e konsa? Enben m mele. Epi sa bagay sa genyen l enterese w konsa? Oh, kilè pou fè pa enterese m nan? E 9 mwa m fè ap mache dèyè l wi. Pa padone m, nou konnen nèg pa gen machin. Taksi n ap tann. Blokis. Ok, taksi w ap tann. Blokis la, e kiyès nan nou la k gen machin? Wolen vin nan, se Ariel vini. Sa k pase menm Peter? Frè, nèg poze. M wè figi w fennen anpil wi anpa. Kè w ta vle pou figi m pa fennen frè? Oh. Sa k dèyè w la la Peter? Ou wè l trè byen. Ou wè kisa l ye Rangel ou di Oh. Sa k dèyè m nan. Jodi e fèt kiyès? Ou wè l pa wè, ou wè l pa wè. Sa ou fè flè sa menn? Ou pot pou yon ti mennaj? Di yon ti mennaj. Yo, mesye, Nèg yo damou. Nou pa pale moun pa pale de fi. Sa vle di jodi a ou pa konn jodi a e fèt demen li ye flè sa achte m te achte l m depoze l sou tonm manman m. Ou damou ou pa janm di m sa? Pou m depoze l sou tonm manman m li ye frè ou tande. Hein? E pa nan zòrèy ou tande. Oh. Pou pot pou depoze kibò? Sou tonm manman m. Men Peter, bagay sa yo pase Peter. Sa k pase a? Tradisyon sa yo ale lontan Peter. Oh. Ki tradisyon yo ye? Tradisyon bagay depoze flè, moun nan fin mouri, l mouri nèt menn. Touwil, sa w di a m pa dakò avè l. Wè yon moun ki te chè pou ou, yon moun ki te fè, ki te bat lavi pou ou, bote gwo chay nan tout lari pou te leve w. Moun sa a s on moun ki trè chè. Ou wè moun sa a, ou kapab onore l lè w vle, jan w vle. Li ka toujou depoze flè a pou li. Se manman l li te ye, ki te chè pou li. Men, fò w konnen tou, m pa konn si se Bib lan k di l oubyen si se Bondye ki te di l pèsonèlman. Fò w konnen tou, lè se lèmò anseveli lèmò. Fò w konn sa tou wi. A li di m pa wè pou kisa ou pral adore manman w la ankò. Wi, tou wi banm di w yon bagay. E pa etid biblik ki vin fèt la. W ap pase nan simityè avè m si w kapab, epi apre sa nou pral kote nou prale a tande. Ki simityè? Kilè tou Wil te pastè? Ala traka. Kote manman m te antere a, n ap pase m pral depoze flè a, si w kapab wi frè m. Epi. Baz, m pa konn jete dlo non. Ay m pa, moun nan mouri, m te gon sèl fwa pou m te antre avè w, se lè manman w te mouri an, domaj m pa t la. Enben Rolin sa n ap fè? Nou prale? Nou oblije ale si tou Wil ap Ou prale avè nou pati konsa. Èske w prale? Monchè, m ap reflechi. M poko konnen. Enben, pandan w nan wout la, w a gentan pou reflechi. Ou a gentan pou reflechi nan wout la. Ale non frè. Ann kite priyè ann pran kantik. Epa epa w kite yon ti rès soup nan bòl la dèyè a mwen nan bouda bòl la. Kisa? Ki soup? E pa soup m bay chyen an l pa fin bwè l nan m vide rès dlo ladan an? El ou bwè a? Bondye fè m pa t bwè tout. A kite visye. E visye yo a kite visye. Madan Jaki ou konnen m ap vini ou fè m yon bagay konsa madan Jaki. M konnen w ap vini. E visye k nan kò pou di. Ou pa ka di m konnen w ap vini. Ebyen m siye bouch mwen. E si w vle wi. Siye l atè a paske atè a ou te konn m te kwè. Madan Jaki e sa w fè m. W ap peye m sa tande. M ap peye w sa. Visye k mete w la. Mesye. On moun konsa w te ye la madan Jaki. Kòman w wè m ye? W ap peye m sa kanmenm. E pa la w ye? Al goumen a chyen an e li k te bwè ladan. Kòm ou di m fou, m ap montre tout moun ke m fou pou manman. Ay fout. Lè w santi w pa kapab, w a montre m manman m tande. Ah, kounye a w bezwen manman? Wi. Si manman w te bezwen w konsa, e pa kote li al ta al drive, li ta kite w la non. Wè pou afè manman sa m ap fout tout ti tenten l deyò lakay. Kounye a la kote solèy cho, ou chita kounye a ou soti al chache malandren kounye a e de manman l l ap vin pale w. Mwen chak li pale m de ras moun sa yo, chak li pale m de moun sa tonnè kraze m. Pase l pa yo pa ban m kòb pou li, m t ap vann li m tire lajan m yo. Enben ok Kito. Ok ou menm a tout manman w sa. Kito pa jwenn a manman w lan sèlman. Kite w tounen nan kay la si w pa jwenn a manman w lan pou konn kiyès ki mwen menm lan tande. W a konn kiyès ki boul diri a. M pa kwè m ta fè yon bagay konsa non. Kisa m fè w? Hein? Oh oh. Yon moun nan pòt la wi. M tande wi, m tande. Oh! Kote w te a pitit mwen an? Padon, padon, padon. Ki bò w te a pitit mwen an? Kot pitit mwen, kot pitit mwen an ti Andre? Antre kò, pase lòt bò. Antre Rutshelle. Bonswa. Bonswa manman. Bonswa cheri. Kounye a ti Andre, kote w te fè a pitit mwen an la? Bon sa w wè l la, pa kesyon w ap poze m. E pa l te bon non. Ki kesyon w ap poze m la ankò? Alèz ou tande, Bonswa. Bonswa jenòm. Nou pa sitwayen? Ah, pa, chita, distrè la, Rutshelle. Bonswa mesye. Timoun lakay ou frekan anpil wi. E pa timoun lakay mwen li ye non. Se la l ap travay bon. Se konsa li ye. Jan w wè li ye a. E bon, kanpe lòt bò, kanpe lòt bò. Ok, ann kite sa. Ah m wè gato antre la, pou kiyès gato sa? Oh, ou pa konn jodi an e fèt dèmen li ye? Ou pa konn non? Oh. Ou pa ba l repons? Ou pa wè sa l di m? E chante non, kot chante a? E pou Pou sa w mennen m la? E pou sa m te mennen w la, nou nan bonne fête maman, bonne fête maman, bonne fête maman. Kè w kontan. Se avèk tout kè m, tout nanm mwen pou m ofri w bòn fèt ma chérie. Bon, a pa gen fèt la. Ou pase kò w la, ou pa wè paran yo ap vini kounya? Gen frè. Bon, manman afè moun mwen. Ou sou lòt bò, ou sou lòt bò a. Ah, ou pa ka chita la menn, kay pou ou monchè, chita la. Mèsi cheri. M pa regrèt ke m te fè yon pitit tankou w, ni m pa regrèt ke m te pran ti gason sa. Men lè w te santi m te vle w mwen kenbe w paske m pa t konn ki kote. Gato a sou tab la mwen. Bye. Enben men non men. M te gentan enkyete. Ah pa wè la. Pa t konn kote w te ye. Kòman fè m te vini ti André? Tale, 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 Rutshelle. Ala kay ou ye la. Sa l make la? Fèt. Madam, kòman w fè soumoun konsa? Enben kite l ouvè l non. Bon nou de a chita la n ba ouvè l pou mwen. Si e li k vini. Ti André ou mete yon prensip la. Kite l swiv yo. M pa nan kay la mwen menm. M pa nan fèt la menm. Eh, pase l, pase l. M twouve l twò pre gato a bay moun ap manje. Vin la, vin la, vin la. Ale non. Oh. Gen tenis li. Chita la manda. Zanmi, se se bon moun mòn. N ap pwofite pou n di w pa gen yon pi bèl fèt ki pi bon ke fèt manman. N ap pwofite pou n di tout manman yo bòn fèt.